Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, depandamman de kilè w ap gade videyo sa a, non pa m se Jean Claude Vivens. Jodi a m ap prezante nou yon paj nan istwa konpa. E jodi a m pral pale nou de Jules Similien alyas Toto Nesesite. Au début des années 70, la troupe Alcibiade te konn jwe nan plizyè sal de spektak. Men youn ladan yo, se te Théâtre de Verdure, kote le dimanche soir, yo te konn prezante 2 sketch. Dimanch 3 zè, prèske tout peyi a te branche MBC. Alò pou moun ki pa t konnen, MBC se yon radyo, akwonim sa vle di Magloire Broadcasting Circuit. Enben, chak dimanch 3 zè, moun yo te konn branche pou yo tande kisa Alcibiade pral prezante. Enben, Alcibiade, se te yon aktè ki te trè koni e twoup li an te trè koni. Nan twoup Alcibiade lan, te gen 2 jèn aktè. Yo pa t konn ranpli gran wòl, men yo te gen ti wòl pa yo ke yo te konn ranpli nan twoup la. Se te Rodrigue Milien e Jules Similien. Karaktè Rodrigue lan te rele Rodrigue, men karaktè Jules Similien an, li te rele Odye Benito. E se nan Odye Benito sa a tou ke non Toto a pral soti. Odye Benito, Toto. Rodrigue, chak fwa l ap rele Toto, li toujou di, Toto! Epi Toto reponn, Ay! Se te toujou konsa. M te konn al asiste cho yo nan Théâtre de Verdure le dimanche soir. Men, yon lòt bagay ki te nan Théâtre de Verdure la, se ke avan twoup Alcibiade kòmanse, 2 mesye sa yo te konn vrèman entertain piblik lan avèk bèl kout gita, bèl ti chanson, avèk bèl vwa yo a, yo t ap chante de chanson trè komik, tankou Zoklo. Zoklo fèt pou bay, n ap pwofite pran Zoklo. Yo te konn chante, Rejete, rejete mwen p ap rejete, nan lelit la yo manje chiklèt, nan lamasa nou pran ti po griyo nou, s on fason pou n ka brase dyòl nou, pou n pa manje rès chiklèt gran nèg mesye. Mizik yo te trè komik. Pami tout mizik sa yo, yo gen yon mizik tou ki rele Nesesite. Nesesite fè de bon zanmi divize. Nesesite fè m bliye chemen kay mwen. Anben, yo te esplike mizè yo nan mizik lan. Mesye sa yo, mizik sa a, le grand producer Fred Paul te vin mete l sou albòm an 1974. E se albòm sa a ki vrèman ta pral elaji odyans ti mesye sa yo. E se albòm sa a tou ki koz ke misye te vin vwayaje al pèfòme a New York. E se nan New York City ke yo pral soti dezyèm albòm yo, men fwa sa yo pa soti l sou non Rodrigue et Toto tankou albòm Nesesite a, men yo soti l sou non yon dyaz, Konbit Kreyòl. Paske Fred Paul te ba yo ankadreman lòt mizisyen pou t akonpaye yo nan albòm nan. Donk albòm sa a te pi solid, te pi frape ke albòm Nesesite a paske te gen plis atis sou li. Albòm sa a, li te gen yon mizik a siksè ladan l ki rele Lougawou. Anpil nan nou ka sonje. Cheri men lougawou, se pa lougawou, anmwe bare vòlè, non se pa vòlè, anmwe men asasen, woy, se pa asasen, anmwe men vòlè fanm, wi se vòlè fanm, lapolis, yo vòlè fanm mwen, gon nèg ki vòlè fanm mwen. Mizik yo te trè komik e yo te vrèman konn amize piblik la. Mizik sa a te anvayi lèzond nan peyi Dayiti. Bon, Rodrigue vin deside l ap retounen ann Ayiti. Toto li menm li rete a New York. Donk, an 1977, Toto vin soti premye albòm ni sou non Toto Nesesite. Donk, li pran mizik a siksè Nesesite a, li fè l tounen non datis li. Donk, Jules Similien vin gen non datis li Toto Nesesite. E albòm sa a, li te rele Anba Basement. Nan menm ane sa a, pwodisè Fred Paul, ki se mèt Mine Records, te pran atis ki konn travay pou li yo, li fè sa petèt premye gran kolabo ayisyen an. Li te soti l sou non Mini All Stars. Yon pakèt atis, gwo atis ki jwe sou albòm sa a. E ki moun li te pran an lead vokal, se te Toto Nesesite. Albòm sa a te gen foto yon pakèt timoun sou li. Pa t gen foto atis yo, li te gen foto yon pakèt timoun sou li. E nan albòm sa a, ki te gen 5 mizik, 3 mizik sou side A, e sou side B an, te genyen 2 mizik. Nan 2 mizik sa yo, youn ladan l se te yon kalipso. E te kòmanse gen tandans sa nan mizik ayisyèn nan, paske Tabou Combo tou te fè yon mizik ki rele Island Woman, ki te soti sou stil kalipso a. Donk, Mini Records te soti yon albòm sou yon mizik sou stil kalipso a, mizik sa te rele I'm Laughing. I'm laughing, but I don't know why I feel so good, like never before. I need someone to tell me why. Enben, se Toto Nesesite ki te chante mizik sa an anglè e an kreyòl. Lòt mizik a siksè ki te sou albòm sa, se yon mizik ki rele Se Peche. Rale zòtèy kòmè a, si m fè sa, se peche. Manyen ti kwis kòmè a, si m fè sa, se peche. Men si m fè sa, o, se peche. Si m fè sa, se peche. Mizik sa te pran peyi Dayiti pou li a la fen dè zane 70. Enben, m ka di w ke dan lè zane 80, o debi dè zane 80, Toto Nesesite, li menm tou, li te retounen al viv an Ayiti. E gen lè m kontre misye a èpòt an Ayiti, li ta pral vwayaje, li ta pral jwe nan youn nan Antiy yo. Kè m te kontan anpil pou m te wè atis mwen an, jan l jwenn yon siksè nan mizik ayisyèn. Paske, Rodrigue Milien te esplike lè yo te fèk kòmanse, li menm avèk Toto, mizè yo te konn pase, lavi a pa t fasil pou yo kòm atis. Rodrigue Milien esplike ke gon lè yo ta pral jwe Majik Sine. Alò fò m di w byen ke ant parantèz, djaz ayisyen te konn jwe nan sal sinema. Anpil. Nou ka sonje Tabou Combo te konn jwe nan Sine Paramount. Nemours Jean Baptiste te konn jwe Rex Théâtre. Te konn gen djaz ki jwe Lido, te konn gen djaz ki jwe nan Krik Krak Sine Carrefour, te konn gen djaz ki jwe nan sine nan Petyonvil yo. Anben se konsa, mesye ta pral jwe Majik Sine, yo t al prete yon aparèy Fender nan men Samba Kreyòl. Rodrigue di ke yo pa t gen kòb pou yo te pran taksi, se li menm ak Toto ki te pote aparèy la sot ri Chareron rive jis Majik Sine nan ri di Sant apye. Rodrigue esplike tou ke pi gwo kòb li fè nan mizik se lòske Wyclef Jean te pran yon pati nan mizik li an, nan youn nan mizik li yo, pou mizik Wyclef ki rele 24 èdtan pou viv la, nou ka sonje pati sa a ke Rodrigue te fè an mizik la ki di, Mwen ta renmen konnen dat e jou m ap mouri. Wi, Rodrigue esplike se pi gwo kòb li fè nan mizik. Men, Rodrigue, lè l tounen an Ayiti, tout kote l jwe se sal konb. Toto, lè l tounen an Ayiti, tout kote l jwe se sal konb. Mesye sa yo, malgre tout djaz t ap fè ajisteman, mete twonpèt, twonbòn, saksofòn, kibòd, enben yo pa t janm fè l, yo te kenbe fòma redui yo a e yo te jwenn siksè avè l. Koupe Kloure te ajoute yon kibòd, li pa t janm mete twonpèt, twonbòn, men li te mete yon kibòd li menm, men Rodrigue e Toto pa t janm, Rodrigue avèk Toto pa t janm mete l nan djaz pa yo a, kibòd la nan djaz pa yo a. E yo te jwenn siksè avèk li. Rodrigue, e Toto, apati de ane 2012, li vin kòmanse ap chante des chansons évangéliques. Donk, li konvèti, li pa jwe bal ankò, li jwe mizik pou Bondye, pou Jezikri. Men, pami tout mizik misye te fè yo, gen yon mizik ke l te soti an 1982 ki rele Ti Pouchon. Mizik sa a, se te yon mizik ki te vrèman vale anpil teren, te mete anpil moun deyò pou al gade Toto k ap chante. E nou wè pli prè de nou, yon jèn chantè, Reginald Cangé, ki te fè djaz pa l ki rele Fasil, li te entèprete mizik Ti Pouchon sa a, e li te li menm tou, li te jwenn siksè avèk li. Donk, èv yo la, albòm yo la, nou kapab tande miltitid de chanson ke Toto Nesesite genyen, e paske yo la yo sou albòm. Li fè anpil albòm, li fè dè santèn de chanson. Donk, avèk anpil plezi, mwen aprann ke Venus Productions pral onore yon seri de atis ayisyen e pami lèkèl Toto Nesesite se youn ladan. Li mete yo nan stad de vedèt, li mete yo nan stad de lejand. Donk, lejann sa yo ke yo pral onore an, se nan New York City le 31 out avèk le premye septanm 2019. Mwen aprann ke y ap fè bis pou mesye sa yo. Donk, atis mwen an, li pral gen bis pa l. E Toto se youn nan moun ki pral gen bis pa l. Venus Production di ke li pral remèt bis sa yo a gouvèneman ayisyen. Nou ta swete ke gouvènman an pran swen de yo. E fè yon bon bagay avèk yo. Fè yon sòt de mize pou sa. Pou atis nou yo. Richard Urbain esplike ke sa se edisyon 2019 lan, pral gen lòt edisyon 2020, 2021, 2022, se yon bagay ak kontinye. Men pami premye lejann yo ke y ap chwazi an, Toto Nesesite se youn ladan. Toto Nesesite ap vyeyi, l ap pran laj se vre, men Toto Nesesite, w ap toujou rete ti pouchon pa nou nan HMI la.